Bonjou, bonjou, bonjou tout abòne mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an la m pote yon nouvo videyo pou nou ki trè diferan pa rapò ak videyo m konn ap lage avan yo. E videyo sa jan nou wè l lan, kòman nou kapab pran link Virtua Wallet nou pou nou al aktive l nan back office Patreon Pay nou. Anpil nou menm k ap swiv paj sa, nou gen dwa poko konn sa ki Patreon Pay lan. Patreon Pay lan se yon antrepriz online ki bay jèn kou granmoun opòtinite pou yo fè kòb sou entènèt la pandan ke yo chita lakay yo ak telefòn yo, laptop yo. N ap gentan pale de sa paske m gen plizyè videyo pou m lage sou sa. E aktyèlman la, m fè videyo sa pou de twa zanmi ki bezwen konnen kòman pou yo aktive kont Virtua Wallet yo a nan ofis Patreon Pay yo pou lè y ap fè retrè nan Patreon Pay pou kòb lan ka vin sou Virtua Wallet yo pou yo transfere l sou Cuenta Lut yo. Sa se pou moun ki ap viv Chili. Nou pa p rete tèlman anpil nan, nou prale nan videyo a dirèkteman, nan sijè prensipal la. E si w potko gen Virtua Wallet lan, m konseye w telechaje l oubyen mande yon moun voye link lan pou ou, pou w antre tout enfòmasyon pèsonèl ou yo, epi tou nan 24 è tan y ap konfigire l nòmalman, y ap di w ke se w, kòman konn di sa, e si aksepte l ou pa, ou konprann? Nou prale nan Virtua Wallet. Virtua Wallet. La yo mande modpas mwen an. M ap mete l. Ay, sa pa bon. Ok, paj mwen an parèt konsa. Sa vle di lè ou fin antre tout enfòmasyon pèsonèl ou yo, y ap mande yon foto pou voye ale, si se Chili w ap viv, w ap voye foto kanè w la ale. Epi nan 24 è tan, y ap voye di w ke e paj Virtua Wallet ou an, li konfigire, ou ka fè tranzaksyon sou li, ou ka fè nenpòt sa ke ou gen bezwen sou li. Kisa m pral fè la pou m ka pran link Virtua Wallet mwen an pou m al mete l nan Patreon Pay pou chak fwa mwen fè retrè, pou kòb mwen ka vin sou kont Virtua Wallet mwen an la, tankou nan saldo a la, lè m fè retrè de Patreon Pay, m voye l sou Virtua Wallet mwen la nan saldo a la, m ap jwenn montan la, Bitcoin nan, m ap jwenn si sa Bitcoin l ap vin nan Bitcoin, e aprè si m konvèti l an peso chileno, li pral nan saldo a la. Ebyen ki kote m prale? M prale nan recibir. La yo di recibir dinero. Se pa sijè sa nou vin pale. Nou prale dirèkteman kote ki di ver mi dirección. N ale la pou n al pran link lan. La make kopye link lan. Ou wè make kopye an ble la. M klike sou kopye. Kisa m ap fè kounya? M prale sou paj Office Patreon Pay mwen an. La mwen sou paj Office Patreon Pay mwen an. E yon moun ki pral fè l pou la premyè fwa, lè w rive la oubyen si w potko aktive yon wallet nan back office Patreon Pay ou an, w ap wè premye pati sa la ki anba ki nan stati di kont lan, w ap wè premye pati sa li an wouj. Men kòm m te gentan fè l, pa m nan li an vè. Kounye a m pral montre w kòman pou w fè pa w la ou menm ki poko fè l. Trè enpòtan. W ale nan 3 ti ba sa yo la, ou desann sou mon compte. Ou klike sou mon compte. Epi tou w ale anba la, nan portefeuille. W ap jwenn yo kite yon link pou ou la. W ap retire link sa. Ou retire link lan. Kounye a la, ou pral mete sa w sot pran nan Virtua Wallet la. Link ou sot pran nan Virtua Wallet la. Ou peze dwèt ou nan ti espas sa kote ou retire link lan. W ap wè l make pegar menm jan a pa m nan. Ou klike sou pegar. Link Virtua Wallet lan, li monte. W ap di sauvegarder. Imedyatman la ou di sauvegarder an, sa vle di ke si se pou la premyè fwa w ap fè pa w lan, w ap wè li te an wouj, li moute an vè, sa vle di ke kounye a ou gen yon kont Patreon Pay, non, ou gen yon kont, ou gen yon link Virtua Wallet ki aktive ak Patreon Pay ou an. Sa vle di lè w ap fè retrè, ou p ap gen pwoblèm, retrè w lan li prale nan Virtua Wallet tou dwat, epi tou w ap pran kòb sa ou voye l sou Cuenta Lut ou alèz, ou menm k ap viv Chili. E sa m ap sonje di nou ankò, se konsa n ap toujou fè a chak fwa ke, menm ke nou wè l gentan aktive, men a chak fwa ke n ap fè retrè, se konsa n ap toujou fè. Ale nan Virtua Wallet lan, pran link lan vin sovgade l nan back office Patreon Pay nou an a chak fwa n ap fè retrè, menm ke ou wè li make votre adresse Bitcoin wallet a été configurée. Chak fwa n ap fè retrè, n ap toujou fè sa. E lòt pati sa yo, m gen pou m vin esplike nou la, mwen ap gade kantite kòb m genyen, etc. M ap gentan pale de sa yon lòt fwa, m pa vle videyo a twò long, se sa m te fè pou kèk zanmi ki ap mande m kòman kapab aktive e Virtua Wallet yo nan back office Patreon Pay yo. M espere ke videyo sa ap itil nou anpil, n ap renmen l, n ap pataje l, N ap like, n ap kite yon kòmantè e n ap abòne ak chanèl la pou nou plis ankouraje m avanse ak travay la. E se si semèn isi m ap lage plizyè videyo sou Petron Pay ki trè enpòtan, ki ap met lajan nan pòch ou pandan w chita lakay ou ak telefòn ou oubyen yon laptop san ke w pa bezwen fè anyen ankò, sèlman jis envesti yon ti kòb epi tou Petron Pay li menm l ap mete kòb sou ou chak jou. Mwen te kontan avè nou, m espere ke nou pase yon bon jounen, yon bon sware, sa depan de kilè n ap gade videyo sa. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw, tchaw.